pa madanm mwen. E madanm TT li ye, men m pa gen kontak li. M pa gen kontak li. E madanm sa, li tèlman pale pou 10 000 an, fòk TT ta fè yon jès ak madanm sa, men m pa gen kontwòl li. M ap mande mesye Island TV yo, èske n pa ka fè yon jan pou n rejwenn kontak madanm sa, pataje l ak TT pou nou souple. Pa pran nan fo madanm non, dayè depi e li m ap konnen. M konn vwa l, m konnen l tou, m konn vizaj li. E m pa pase vizaj li ankò, pou mezi de sekirite, men m toujou gen vizaj li. M konnen l, m konn vizaj li, m konn vwa l. Kote l? Konbyen tan pnh avèk dpcj mete m la pase y ak Babekyou yo gen menm bòs menm patwon. Pase lè pou dirije se prevwa w prevwa. Si sa Babekyou ap fè a pa te an avantay a gouvènman li pa tap kite fè l. Ou wè mwen menm son ti ou wè mwen menm son m pa konn premye lèt non m pa konn siyen. Ou wè mwen menm si m tap dirije peyi a Babekyou pa tap janm vin fòme viv ansanm nan figi m. Wap deboure ka moun gran jou. Vòlò baga moun fizye moun. Kote w konn wè sa? Nan ki peyi w tande sa pase lè wap tande nouvèl? Wap tande kèk atanta men w pap tande bagay konsa. Si y pat bon pou li, y pa tap kite y fè y nan figi l. Pase se wè y wè y bon pou li. Pase y pa tap janm kreye viv ansanm san mezòd yo. Pase w konnen se leta kap dirije. Y pa tap kite l fè l. Se wè y wè y bon pou li k fè y kite y fè l. Se sa m tap di. Klè. Non, ou fin pale pou 10 000 an. Ou fin pale. Vant mwen yon ti kras bagay la. Fò m al tcheke Dayou la m pran yon ti manje. Oh Nèlou! Ou gen fwi manje wi la papa. Ou VIP. E Nèlin? Ou gen kat VIP nan Dayou wi papa. Yo di m e tou prè a li ye. Ou gen kat VIP. A men nèg yo di m TT la. Nèlin gen kat VIP nan Dayou. Ebyen Nèlin kounye a pi gwo deba kat moun la ka wè nan Dayou non Nèlin. Ou konprann? Men fòk TT la Nèlin. Pou yo ba w kat la fòk TT la. Bon yo di m depi w parèt ou di se TT. Eben m pa konnen! Dayou's Resto. Nou menm ki pèdi gou bouch nou depi kèk tan nan kominote a, Dayou's Restaurant Bar and Lounge vin rezoud pwoblèm sa a. Dayou's Restaurant Bar and Lounge, yon espas agreyab, kondisyon yo reponn pou mennen fanmi w, zanmi w, mennen yon patnè w vin detann pandan n ap byen manje e pran yon bon drink. Manje yo byen prepare sou direksyon chèf ki konnen kwizin ayisyèn nan tout bon vre, kondisyon ijyenik yo respekte ak entènasyonal la. Nan Dayou's Restaurant, meni kwizin ayisyèn nan reponn prezan o gran konplè. Taso, griyo, pwason, lanbi, shrimp, lalo, legim, kalalou, chicken, turkey, diri tout kalite, bouyon, soup jowomou, special drink, fritay chak wikenn. San konte garlic bread, chicken wings byen prepare, crackers elatriye. Nan Dayou's Restaurant, sèvis yo first class. Sèvis VIP, couple dates, family dates, take out, dine in and catering. Dayou's Restaurant Bar and Lounge, 475 B, MC Turnpike, Elmont, New York. Telefòn 718 887 20 30. Tande mesye dam, si nou pa mennen patnè nou nan Dayou's Restaurant Bar and Lounge, y ap mennen l pou nou wi. Fò la pale, kominote a tande. Kominote a pran endepandans li nan biznis flè. Kèlkeswa kote w rete Ozetazini oubyen Kanada, afè se nan men etranje pou w ap achte flè a dwe fini. Tout Ayisyen k ap viv nan Kanada ak Etazini dwe adopte Konbit Flowers kòm floris ofisyèl yo. Ale sou konbitflowers.com pou kèlkeswa okazyon w, tankou maryaj, anivèsè, batèm, kominyon, fineray, elatriye. Adrès nou se 1452 Flatbush Avenue, Brooklyn. Telefòn 718 576 60 68. Konbit Flowers ap fè yon vètyè ekonomik, vil pa vil, eta pa eta, peyi pa peyi. Pye bèf pou pye bèf, n ap pran l kay pratik. Konbitflowers.com, se sa li ye.